ka wè, m genyen 3 vè nan men m. Jodi a m gen yon defi pou Marc ke m pral ba l fè ansanm avèk 3 vè sa yo. Li te sot ban m yon defi avèk menm 3 vè sa yo. M pa fè l, men m gon lòt pou li. M pral gade m wè èske l ap ka fè defi sa ansanm avèk 3 menm vè sa yo. E defi a se kisa l ye? Se kòb sa ke m gen nan men m, l ap gen bezwen pou l mete l, pou l mete l chita sou 2 vè, epi pou l pran yon lòt grenn vè a pou l mete l chita nan mitan, alò fò l kite espas pou grenn kòb la ka antre nan mitan an. Epi pou l mete l chita sou li, konsa san ke grenn vè a li menm li pa sot tonbe. Donk sa se defi nou jodi a pou Marc. Ebyen nou pral rele l kounye a menm pou nou wè èske li gen yon teknik li kapab fè pou l kapab mete grenn vè sa a chita sou kòb la san ke grenn vè a pa tonbe. Epi avèk yon espas fòk vè yo pa kole pou yo pa ret konsa. Donk fòk gen espas pou grenn vè a kapab antre desann konsa. Yeah, e videyo nou jodi a, se kisa l ye? Gen kòb sa a la, ok? M gen 3 vè. M ap bezwen mete kòb sa a sou 2 vè, lòt grenn vè a m ap mete l chita sou li, men fòk gen espas, ok, pou grenn vè sa a antre. Nan kote jan m pral mete l la, epi pou m mete l chita sou li konsa, san ke vè a pa tonbe. Èske w konprann? San ke vè a pa tonbe. Si w fè l, 50 riyal la tou pou ou. Si w fè l, 50 riyal la tou pou ou. San ke l pa tonbe. Opa! Jodi a mwen pran lòt 50 riyal ankò, di gratis ti cheri. Twa vè sa yo, fò m kite yon espas nan mitan. Epi apre sa, pou m mete 50 riyal la chita sou li epi pou m mete vè sa sou li e vire li anlè san li pa tonbe. Te mwen vle met kòb yo bò kote m. Èske m ka met kòb yo pi pre m? Ok. Ann gade ansanm pou n wè kòman m pral fè. Mwen ap retire vè a paske wè gen espas pou yon vè. Ok. M ap retire vè a. Se. Ah, ou vye ou, kòb la bò lò, monchè. Jan kòb sa pral fè rete la? L ap rete. Kòman l pral fè rete? Ah, kòb la pa vle rete, monchè. Ou gon kòb ou senti kase konsa, monchè. Ah, nèg la ap itilize yon teknik pou fè l rete. Ish. Nèg la pou fè l rete, man. M pa gen teknik pou sa. Paske senti mouri deja, senti kase. Senti kòb la kase. Pa gen teknik. Èske w ka fè avèk kòb senti kase sa w la? Kòman w ka fè l la? M ba w dènye chans, m ba w dènye chans avè bagay kòb senti kase w la. Ebyen, m ap pran yon dezyèm chans pou m wè èske m ap bon sou bèt jodi a. Mwen toujou bon. Jodi a m ap wè si m p ap, ah, m p ap ka. Ou mèt fè yon ti kole yo plis mwen wè w kite twò gran espas. Fò m di w wè 50 riyal la. Sa pa yon. Èske se konsa m mete vè a oubyen? Nenpòt jan. Nenpòt jan. Nenpòt jan, pa bouda, pa tèt. Jan w vle. Ayò. M te di fòk ou mete l nan espas ki nan mitan. Ah, m te mande w èske m ka mete nenpòt jan, ou di m nenpòt jan, daprè. Men m pa ka fè l, ok? E m ap wè èske ou menm ou ka fè l. Yo gen taktik. Yo gen taktik. Mwen si bay misye yon defi l pa ka fè. Se bèt bon, bèt bon sou mwen jodi a. M ap gade pou nou. M ap wè, ou ko bon ou papa. Si w pa ka fè l la, w ap pèdi kòb la. M ap gade pou nou wè. Pou mwen yo dwe wi. Pa ka tout tan w ap plede bon sou mwen, m pa te ka ba w yon defi pou w pa ka fè. Men ou non son nèg ki gen taktik, ki bagay sa ou pa ka fè? Kot taktik ou te genyen? Nan e plim nan gen nan koulè la. Retire l, l ap choute sou mwen. Se yon plim nan te gen nan boutèy la avèk dlo a wi. E kounye a la kisa mwen pa ka fè? Ou gon kòb senti kase ou pa konn fè li. Ah, men pa m pral fè la avèk kòb senti kase a. Mwen pral fè la avèk li. Ou di ou bezwen di ou delivre non papa. Ou poko delivre la non. Paske depi ou pa ka fè la ou pèdi kòb, kòb pèdi. Gade yon kòb map fè mesye jodi a san rezi. Ah ah, ale di, ale di m pat ka fè l? Map tann ou. Nap tann pou nou wè èske Beb ka fè defi a li banm fè a. Nap tann li pou nou wè. Non, ki taktik. Pa fè kòb sa sou mwen jodi a. Ok. Bèl tan m ap plen, wi. Ok. Ok. Fòk gen espas pou yon lòt mete. Wi, wi, wi. Ok. Mwen tale la. Vwala. Men kòb ou te fikse li kase. Ah, kayou! Men kòb ou te fikse li kase. Tonbe, vè a tonbe, vè a pa rete la. Non, se pa paske l kase nan mitan k fè l tonbe. Li tonbe sou kote. Non, men w ap ranje li rete pou tout moun, pou tout moun wè vè a rete. Nou pral wè èske w ap ka fè defi a. Poukisa m ap touche l la? Ale gade. Ale gade. M pa fè 50 riyal la. Li tonbe men pa kòb la kase, pa senti li kase, wè kote li rete. Li rete anlè. Vè a li tonbe paske ou bouje tab la. Ou wè sa m vle di, pa senti li kase. E li rete anlè kanmenm. Ah, ou pa nan 50 riyal la. Men m konnen w gen taktik, sa ou pa ka fè pou mwen. Ah, ok. Ok, guys. Ok guys, yon ti defi trè fasil. Donk men sa Marc li pa t ka fè a, trè trè fasil. Se pou l te mete vè a chita sou kòb la nan mitan de lòt vè. Ebyen, mèsi avèk ou menm k ap asiste videyo sa. Mèsi avèk ou paske w te gade jiska lafen. Nou espere si w pako abòne ansanm avèk, w ap pran dezòd. Espere si w pako abòne ansanm avèk chanèl la avan pou ale. W ap abòne deja si w renmen travay la pa bliye bay videyo a yon like, abòne epi aktive ti klòch notifikasyon an yon fason pou w pa rate pyès lòt videyo ke n ap gen pou poste. Se te Bed and Marc, baw!